pwoblèm avè m. M santi nou gon pwoblèm avè m. Ki pwoblèm mwen gen ansanm avè w? Ki pwoblèm ou pral gen avè m? Zanmi m gen gwo pwoblèm ansanm avè w men. Kòman w gen gwo pwoblèm ansanm avè m nan? Dat plezi misye menm. M fout manje lajan w menn. Ou pa di w, pito te lajan m ou te manje paske gen pwoblèm sa m te gen ansanm avè w menn. Ki pwoblèm m gen avè w? Baz, sa t yon vye moun. Tonnè boule m! Fout tonnè kraze m! M gentan wè pwoblèm. Sa pi rèd, sa pi rèd, sa pi dwòl, sa pi dwòl. Sa w fout wè m genyen? Ankò fanm nan fout kite m pou kat. Baz, ou pa respekte misye non menn. Bon misye baz e li k pou pi fre nan zòn nan men nou pral respekte misye baz. Enben avwen, m pral bay fanm nan yon kase, m mande misye prete m yon kout kalson, li pa fout prete m kalson. Poukisa w pa prete l kalson an menm? Madanm mwen te la bòs. Oh madanm ou te la, madanm mwen kache yo banm. Wè pandansetan madanm ou, tande, tande. Pandansetan madanm ou ap kite w pou boksè a, avan el vin lakay la, l ap di nan l achte kilòt. Gen fanm ki pa bon vre. On fanm pa Madanm mwen, madanm, m ta fout misye yon kalòt. Fout di madanm ou di. Zanmi, w ap di m al achte kilòt pou li. L ap mache san kilòt, w ap mache san boksè. L ap pale w mal poutèt w ap mache san boksè. Monchè pa okipe fanm nan. Sa nou ka di pou al achte kilòt pou li? Wi. M pa kwè se. Men ni, ou pa gwo kalson, e pou fout kalson an. Kwaze, avre m kwaze l nan krèy. Mwen m pa t ap di sa. Nan ki krèy? Poutèt li di avè w la m gentan konnen li kite. Avan m wè l nan krèy. Kiyès ou te pran nan krèy la zanmi? Kiyès m te pran nan krèy la? Wi, kiyès ou te pran nan krèy la? Kounya la m ta pral kite nèg fòk madan Kanje, e mwen ki fòk madan Kanje. Oh! Sa nou plezi! Baz, ou wè si. Kanje patnè m li ye. Kanje, e pa patnè m ou ye? Èske m ta kite lòt nèg deyò? Kanje, lè m pap ba w manti, Kanje l gen plezi, wè. Yo, m tande n ap pale de boksè. E pou sa m ta pral achte kilòt la ba li? M tande n ap pale de boksè, mesye. E mwen m gen pi bèl boksè. E pa vre monchè. Wè, gade, ou pa gen pi bon boksè pase m. Men. Sa k sou mwen an rele Versace. Tonnè kraze m pa nan w ap pale la. Versace. Ou wè mesye, men bèl boksè a. Yo, gen sa nan lakou pou w. Di m ki bò mesye n ap jwenn boksè sa achte. Pa gen istwa.